Pè a rele kòman? Paske de Oh, Edner Devalcin. Edner Devalcin. Ok. Aparamman, se li menm ki te lage pwoblèm sa nan ou. Kisa l ye la? Wi, li lage pwoblèm nan. M vin konnen sa sou 1 an. Bagay la pral grav wi. Èske w fè tès pou te wè sa? Ah, bon. Yolette Lagrandeur, jodi, ane sa fè w ki laj? Kèt! Non, sa pa anyen, ou se yon moun ki reyisi, ou se yon moun ki reyisi nan lavi w. Ou pa gen pwoblèm sa. Jan w ap gade m nan, ou ka wè m se yon jèn timoun. Wi, non, ou se yon jèn timoun nan brenn ou, nan lespri w. M kapab di 18 an. 18 an. Ou pa wè m sanble a yon timoun 18 an? Sof ke ou pa gen 18 an sèlman. Li gen yon 5 epi l gen yon 0 dèyè l. M pa konn si gen ankò. Ane sa fè w 50 an. Men vrèman yon 50 an ki pa menm sanble a yon bon 39 an. Gras Bondye. Paske ou anfòm. Donk ki kote ou soti nan peyi an, Yolette Lagrandeur? Tout moun ka konnen l, se Lagonav. Se la ke manman m pouse m. E se la tou lonbrik mwen antere. Èske ou ne levanjil oubyen ou te deyò a avan ou vin levanjil? Mwen ne levanjil. Ou pa t janm kite levanjil? Non. Sèl fwa, se sèl lè, m pa kite levanjil, men sèl lè m t ale nan tou kay lan, ki te kòmsi, Ou te fè yon ti chite? Non, m pa t janm chite. M te toujou legliz mwen, m te toujou nan tout aktivite. Tou senpleman, ou konnen. Ou jis antre nan yon koulwa ki pa koulwa, ki pa vrèman ke koulwa pa w. Men kanbyen menm se sèlman vokal m t al bay, pa t gen otreman. Pa t gen otreman. Ou grandi nan Pòtoprens? M grandi Pòtoprens. Ou fini lekòl ou Pòtoprens tou? M pa fini lekòl. Yolette Lagrandeur se yon atis ke tout moun pral dekouvri an 1998 a pati de konkou chante Nwèl sou Telemax, e finalman se ou ki te chanpyòn nan. Depi lò, tout moun sonje vizaj sa a. Men, pandan yo sonje vizaj sa a tou, pral genyen yon istwa ki makonnen a lavi Yolette Lagrandeur, e istwa sa pral sakaje mond mizikal la. E jiska prezan m ap pale avè w la, gen moun k ap pran san yo pou yo gade, pou yo wè si se ou tout bon vre. Paske istwa sa a, li te vrèman yon istwa ki sakaje tout moun, mwen menm kòm etan fanatik, li menm k ap gade kòm etan fanatik, kè nou t ap sote. Ou ta pral fè rankontr avèk yon prèt. E prèt sa a, se li menm ki ta pral lage w nan tout sa ti jenès ou petèt pa gentan jwi a. E prèt sa a, ofinal, lè ou vin konprann nan kisa w tonbe a, aparamman, Yolette, ban m lage w. Pran boulva a pou ou, si pase anpil mizè. Ou tèlman, ou se sèl sivil k al devan palman, san ou pa gen anyen pou te wè avèk bagay leta, paske ou te annafè avèk yon prèt, èske m mèt di l? Yon prèt ki enfekte w de Te nan tokay, paske se pa t yon moun mwen te konnen. Ok. Mwen pa t konnen mesye a ditou, ditou, ditou. Jan m te eksplike deja, m pa vle tounen sou twòp bagay. Se nan ale kay marenn tokay la, bagay sa yo, ou konnen se te marenn gwoup la, nou te gen rantre sòti. Yon bon jou, li di m, m gon fanatik ki t ap, pandan li te lakay yo a, ki t ap gade, yo t ap pase mizik Nwèl lan, li vrèman renmen m, li apresye m, nenpòt lè l vin lòt bò, y ap fè m rankontre avè l. Men se te pou fanatik, epi m pa t konnen ki moun moun nan te ye, epi se konsa. Yo, yon jou, li vini lòt bò, yo voye rele m, nou te nan repetisyon, yo voye rele m. Poukisa? Repetisyon, yo voye rele m, yo di m, yo fè m fè konesans ansanm avè l. Nou fè konesans. La n ap pale de pè a. Yes. M fè konesans ansanm avèk li vrèman, epi sa rete la. Tande byen, medam, mesye. Li vini ankò, kounye a l vin gen telefòn, nou echanj telefòn, epi aprè li vin kòmanse ap bay lòt koze, men premye sa m fè, pliske se yo m konnen. M di yo, tèl bagay fèt tèl jan. Epi kounye a yo menm, yo pran ba, paske se e kounye a, e aprè m vin ap eseye konprann, se konsa yo te trase chemen an pou yo te ka fè m pale ansanm avèk mesye a. Men mesye a, yo te gentan gen plan yo deja. Men se aprè, lè tout bagay fin fèt, m vin ap konnen plan an, se konsa l te ye. Epi ok, kounye a la, yo pale avèk mwen, yo di m wi, se yon bon moun, se sesi, se sela, paske tout lè sa mwen menm m ap pran prekosyon, m pa vle fè nenpòt bagay. M pa vle fè nenpòt bagay, m te trust yo. E sa fè ri, men se vrèman malere. Sa vle di m te fè yo konfyans, plis ke yo konnen ki moun mwen ye, yo konnen m pa yon moun ki ap vole isi, vole la. M panse si yo ka mete m nan yon bon chemen. Se nan konsa ki fè, e sa fè m pa ka, m pa fè moun konfyans konsa, konsa ankò. So, la toujou gen moun ki kapab di, wi, e pa fòse yo te fòse m, men m pa t ko vrèman gen yon lespri ki elaji. Ou wè timoun, timoun ooh, timoun e bon ti bèt wi. Pou m ta kòmsi, pou m konprann yon seri de bagay, paske m eksplike w fason m leve, se apati de konkou chante Nwèl la, ou ka wè sa, anpil moun ka wè sa, menm m poudre, menm makiye, m pa t vle yo makiye m. Rosiane Auguste pase anpil mizè avèk ekip makiyaj nan Telemax yo, avè m, pou m kite yo mete yon plimo nan vizaj mwen, menm poudre m pa t konn poudre. Ou ka wè m pa t gen zòrèy pèse, pandan m nan Tokay m pèse zòrèy mwen. Sa vle di, manman m pa t ban m dwa sa. Tout lè sa m sou kontwòl paran m, men se te timoun k ap fè fòlòp pou konprann. Wi, paske se te epòk sa m kwè te gen 23 zan. Wi, yon timoun mwen te ye. Se vre m ka te gentan fè eksperyans, m te gentan gen yon pitit, bon, paske m pa gentan bagay. Tou gen 30 an. Ya, ya, li gen 31 an. 31 an, ok. Ya, sa vle di, sa pa vle di ke m te gentan gen yon lespri ki tèlman eveye, ki bagay. Sa ka rive, yon timoun fè erè epi yon bagay rive. Men m tèlman tou pran desepsyon nan pitit sa, se sa k fè sa aprè 19 an, timoun sa, m vin fè yon dezyèm timoun. Paske m t ap bat pou tout jouman m pran, pou tout pale anpil mwen pran, pou sa pa janm repete ankò. Paske manman m pa leve nou pou sa. La ankò, se te yon lòt bagay ke m pa ka rakonte w, tèlman gen bagay ki pase nan vi m. Ok, kounye a la, rankont ou avèk pè a. Se egzakteman sa m te di w lan. Pè a rele kòman? Paske de tout fason. Oh, Edner Devalcin. Edner Devalcin, ok. Aparamman, se li menm ki te lage pwoblèm sa nan ou a. Wi, li lage pwoblèm nan. M vin konnen sa sou 1 an. Èske w te, èske w fè. Kisa l ye la? Tès pou te wè sa? Ah, bon, of course. M vin konnen sa sou 1 an, men se pa li menm ki t ap janm di m, ni ekip la pa t ap janm di m, paske se konsa yo fonksyone. Yo konnen. E se pa premye moun yo ba li. Mwen menm m pa konn sou konbyen m te ye nan lè yo te prezante m nan, men m konnen gen kèk non yo te ban mwen ki te gentan pase deja e pandan m te la tou gen kèk m konnen m konn wè. K ap vini toujou. K ap vini toujou. Men pè a. Mezanmi nèg yo. Te cho. Bon, m pa konnen, li te gon misyon l t ap ranpli e l te ap byen ranpli l paske nan epòk mwen menm mwen vini an, si te gon moun ki te fè travay sa m te fè a, m pa t ap gentan pran mwen menm. Ok. Men se paske lòt moun ki te bagay deja yo, yo pa kè tou. Lè yo wè w ap vini, yo kè yo kontan paske yo konnen yo menm monnen pyès yo nan men yo deja. Alò, ou gon jan w di, ou di lòt moun, ou pa di lòt medam yo. Si w di lòt moun. Lòt medam yo. Enben, e pa sèl, m pa ka di medam yo sèlman paske m aprann li te nan lòt mouvman tou. O, sa vle di ke li te, se te yon teritwa pèdi. Wi. Ok. John, m sezi, m kouche, m pa janm leve non. Wi. Labouyi kabrit. Jan m di w lan, yo pa t janm di m anyen nan kòmansman non. Se lè m vin konnen, kounye an la, moun, Bondye ki mete moun ki konnen dosye yo epi k ap di m lòt bagay. Se youn nan rezon ki fè, lè yo fè plan pou yo te fè m antre Ayiti pou m vin devan chanm Sena a, yo te sòti pou yo te kòmsi fè yon dosye pou yo mete sou do m, ou konnen yo fò nan sa. Pou yo fè yon dosye pou yo mete sou do m, m mèt di w konba sa e pa mwen menm ki mennen l, Rigolo. Mwen menm, ti mwen menm, nenpòt 50 ti mwen menm pa t ap ka mennen konba sa. Lè m te rive devan chanm Sena, yo, e kòmsi yo t ap pyeje m, swa pou yo te remete m nan prizon ankò, paske yo te mete m nan prizon. Ah, ou t al nan prizon? Ilegalman. Oh. M gen tout jounal yo la, m gen tout bagay yo la. Yo mete m nan prizon avèk yon timoun 3 zan. M te gen yon chofè ki t ap kondwi m ki pa gen anyen pou wè, plis manman ti pitit la ki pa gen anyen pou wè tou. Yo met nou tout nan prizon? Tout nèt nan prizon. Bon, se yon timoun 3 zan. Mezanmi nèg yo. Pou ki rezon yo mete w nan prizon? Rezon an li senp. Paske lè m vin konnen. Ke ou enfekte. Ke mesye a gen pwoblèm li fè m travay sa tou. Men kòman m konnen, jan m di w lan, m te konn toujou pral kay doktè avè l. Men jan m di w lan, m inosan m pa konn anyen. M jis akonpanye yon moun, m mennen l kay doktè. Li di m ann ale, m mennen l kay doktè. Men m te deja konn kondwi, lè l rankontre avè m, m te deja konn kondwi. Ou konprann? Epi kounye a, nan mennen l kay doktè, men li te vin ap, l ap plede malad souvan. Menm chak tan doktè yo vini, yo fè mete m deyò. M pa janm ka konnen egzakteman ki sa k ap pase. Epi, se aprè lè l sòti lopital. Sa m wè se Bondye menm ki te vle mete m okouran sa k ap pase. Avan sa, m te tande bri yo deja, men m te di w gen yon moun ki rele m, ki di m men sa l tande, men sa l tande. On moun nan Palè Nasyonal nan maten rele l, on lòt moun diferan nan Palè Nasyonal nan aprèmidi rele l, di l konsa, li di l konsa, ti dam k ap chante nan Tokay la, ki chante byen an, jan m renmen ti dam sa, pa m tande li te deplase ansanm avèk entèl entèl, li pa konnen si mesye a tèl bagay tèl jan, epi e moun sa ki premye rele m, ki di m sa. M pa vle pèdi fil kote m te ye a non, sonje l pou mwen. Non, non, wi, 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 se istwa anpil. Kounye a se moun sa ki rele m, ki mete m, ki te di m sa anvan. Men, m pa gen lòt moun ki pou rasire m, se moun ki konnen l yo ki te fè m prezante m yo a, m al kote yo. M chita avè yo, jan w wè nou chita a de a. Larmes aux yeux. M di, men sa m ap tande, men sa m ap tande, mezanmi, m kwè nou ta kite m. Yo di, non, pa okipe moun yo, ou konn Ayisyen se konsa yo ye, e pa anyen. Ou konnen yo konnen pè a gen pouvwa, yo konnen pè a ka mete moun nan pòs pou ou, yo konnen pè a sesi, li di se rayi yo rayi l paske yo konnen l se zanmi prezidan. Kiyès k ap di w sa? Se marenn Djaz la? Wi. E menm yo menm. E n ap di marenn Djaz la li egziste toujou. Wi, li egziste. Wi, wi, nou pa bezwen tou sa. Li egziste toujou. Wi, li di m se manti, m chita fas a fas ansanm avèk li. M di se manman w konnen, manman m rele l. M di m konsidere w tankou yon manman, w kwè m ta kite l. Li di m non. Li fè figi l byen di, l di m non. Se pa vre. E manti y ap fè sou li. La a kounye a, yon moun konsa ou fè konfyans. Li rasire w, li di se rayi yo rayi w, yo gentan wè, ou konprann, yo konnen pè a ka pral fè dis pou ou, li pral fè dat pou ou, paske mwen m pa konnen moun nan, m pa konnen l vrèman. Epi, li rasire m se pa vre. Men, m ap swiv, tout swiv m ap swiv lan, tout lè l pral lopital se mwen menm ki la, m ap swiv. Men fò nou di tou, ou te gentan al abite a pè a. Non. Ou potko abite avè l? M pa t janm abite avè l. Ou pa t janm abite avè l? Non, m toujou lakay mwen. Bon, ou konn, M ale nan kay la. Ou konn dòmi. Tande, mwen ale nan kay la paske pa, tande, sonje se yon gason li ye. Li nan kay la, li poukont li, pa janm di w la m pa ko vrèman konnen vi k ap mennen an. Gen sèvant, li ban m responsab, se mwen menm k ap jere afè manje l. Paske ou konnen, nou menm wè moun Lagonav, ou mèt tande m pa konnen, m pa pral vin pale pou tout. Sa a se yon bonte nou gen lakay nou. Nou konn sèvi avèk moun, sitou moun nou, nou konn kòman pou nou trete moun nou, kòman pou nou okipe moun nou. So, m konnen se yon gason l ye, plis ke li avè m, se devwa m pou m kontwole kòman tout bagay ap fèt anndan kay la. Men kòman se konsa, epi misye tou, li pa t vrèman te konn jwenn bagay sa yo. M gen enpresyon gen lè lòt, li menm li te di m sa a bouch li. Li di m se premye fwa nan tout moun li rankontre, moun yo se annik vini se toujou lajan y ap mande l, lajan y ap mande l, lajan y ap mande l, epi li wè mwen menm, se jere m plis ap jere biznis anndan kay la, jan kay la ap mache, si kay la clean, si kay la, e sa ki enterese m, paske m konnen gen, li gen moun, tout kalite moun, minis, bagay k ap antre sòti, mwen menm m ap fè si ke kay la toujou an òd, m ap fè si ke manje toujou pare, paske sa vle di se wòl sa m t ap ranpli. Ou t on administratris nan kay la. Egzakteman. Alò ke misye te rete zòn Gérald Bataille, se sa? Non, misye te rete Klèsin. Klèsin 11. Ah ok, ou pase sou Gérald la pou ale Klèsin. Kounye a misye vin kòmanse vin wè m antre nan sans li, paske li wè se yon seri de bagay ke l pa t konn jwenn nan men lòt moun yo, mwen menm ke m ap jere, se pa, afè e pa lajan ki te enterese m, ki te anyen, paske nou pa leve konsa. Dayè si yon gason vin pale avè nou, ou kòmanse ap vin di manman w gen ti kochon, ti kabrit, ti bagay, nou p ap menm fin tande w. Paske se tip de moun sa nou ye. Epi se konsa, ki kote m te ye? Bon, Non, ok, ou poze m kesyon si m konn al dòmi. Se nan konsa. Lè m vin kòmanse ap dòmi lakay li, lè l sòti lopital la. Ok. Imajine w moun nan malad nan eta sa a. Ou konprann sa m ap di w la? Èske w ka lage l pou l ap dòmi pou kont li paske lè sa a. Paske ou vin mennaj li. Wi. Enben se sa m di w wi, mwen mennaj li, men kounye a la imajine w, moun nan malad, m fè, e mwen k sot fè tout tan yo lopital ansanm avèk li, èske m ka lage l anndan kay la pou kont li? Men èske w fè tout tan sa lopital la, ou pa janm sispèk anyen, ou pa janm wè okenn papye? Non, depi doktè vini, non, m pa gen dwa sa. M pa gen dwa sa, paske yo te byen ranje plan an, paske yo konnen m fèk avè l, m pa konn anyen. Yo use mwen, yo itilize m. Yo itilize m. Donk, lè kounye a gon zanmi k rele ki di w, e. E te anvan. Men kounye a w vin pran fòs. M al chita kote moun yo m di w, yo rasire m se pa vre. Èske w pa pale a misye tou pou w di l men sa w tande? Non, oh! Li trè danjere. Mesye a chaje zam anndan lakay li. Si m pa mennen plan batay lan konsa, nou pa t ap genyen m non. Se yon moun ki chaje zam, ki chaje, ki gen tout kalite moun, tout bagay. Kounye a m vin pran nan yon angrenaj, m oblije ap jere tèt mwen kounye a. M ap jere fanmi m tou. E kijan, èske se ou ki leve pou kont ou, w al fè tès la? Ou di mwen se ou rele yon zanmi? Lè l sòti lopital la, kounye a li tou kontinye ap pran swen anndan lakay li. Doktè yo kontinye ap vini. Lè l gen randevou tou, m oblije al nan klinik lan, mennen l nan klinik lan. Men pa janm gon doktè ki di w. A pa se la m ap rive. Se konsa, e youn nan doktè ki te sou li yo, li di m, ou fatige anpil, paske chak tan m vini lopital la, se ou menm. E se efektivman yo te lage l nan men m. On moun ka annik pase wè l, men se mwen k ap pran tout konba yo, nan nwit kou lajounen. Tout sa w konnen k ap sòti, se mwen k ap ranmase, mwen k ap netwaye. Yo pa, e pa sa yo yo bay valè non. Y ap jere ti bout blòk, ti bout bagay ke mwen menm se pa menm sa m t ap jere. Anndan tou sa, lè doktè a di m konsa, m wè w fatige anpil, m ta renmen met on randevou pou w wè avè m. Men m sispèk gèlè se Bondye menm ki antre nan kè doktè a, li wè m inosan, m pa konn anyen. Lè fini tou depi yo vini tou yo mete m deyò. Men li gentan konnen m pa konn anyen. Gèlè se par amou, s on moun ki fanatik mwen tou, l apresye m anpil. Bondye genlè rantre nan kè l pou l ka te fè m konnen. Epi se konsa li pa di m anyen non. L ale yo fè tès pou mwen. Yo fè tankou se se tcheke y ap tcheke kòman m ye, vwala, yon tchèkòp jeneral, e sa yo di menm kòman m ye, tout bagay sa, paske yo wè m fatige anpil, paske m fè tout tan yo lopital la sou de pye m, m ap kouri monte kouri desann avèk pè a. Epi se konsa, sou yon semèn m kwè, Lè m al pran rezilta, epi bon, larm o zye, l ap di m men ki sa k pase pandan l te fè tchekòp, li te tou fè sa, bagay sa yo, kounye a lè l fè sa, men sa rezilta a ye, egal la, li pral voye m al wè doktè ki espesyalize, sa e te dezyèm doktè ki te sou li a, sou pè a, ki espesyalize nan sa, li ta renmen pou m al wè l. Men, Jan m di w lan, li pa di m egzakteman se sa. Li di m yo pa konprann tès la, yo y ap voye m al wè, èske m konn wè doktè ki tèl kote, tèl kote m konn mennen pè a. Nenpòt lè m mennen pè a, pa di l devan pè a. Li di m di doktè a, doktè entèl di pou l wè w pou mwen. Efektivman, yon jou l te gen apwentman, M mennen l, pè a. M mennen l vrèman, epi lè m mennen l, li, yo fin wè l, yo fin regle, paske yo p ap janm kite m antre tou, m toujou deyò, li menm li rantre pou kont li. Kounye a, pandan misye sòti, m tann pandan l ap sòti, li pral monte machin nan, l panse m dèyè l, m gentan kouri m floup anvan doktè a pran yon lòt moun, epi m di doktè, tèl doktè di pou w wè m pou li silvouplè, li di m poukisa, m di m pa konnen. Li di m èske m gen vant fè mal, m di l non. Li di m èske m konn gen dyare, m di l non. Li di, èske w santi w gen doulè? M di, non, m pa konnen. Li di, men poukisa? M di, bon, m pa konnen. Epi lè a, li di, ah, e ou k toujou avèk pè a? M di l wi. Li di m, ok, fè yon ti tann mwen. Epi kounye a, e le moman, lè pè a tounen, li di m, Yolette, sa w ap fè, ou kite m sòti epi w pa janm bay. E lè m di, non, m ap vini. Yon komisyon yo te ban m bay doktè a. Epi se konsa doktè a pran, voye m al jwenn sekretè li, epi li di sekretè a pou l mete yon apwentman pou mwen. Apa, pa kite mesye a konnen, men apa li gentan rele lòt doktè a pou l mande lòt doktè a poukisa pou l wè m. Epi doktè a gentan eksplike l. Epi se konsa li di dam nan mete yon apwentman pou mwen, men yo pa vle mesye a konnen. Efektivman, dam nan mete apwentman, m pa kite misye konnen tou, m al fè sa yo di m nan. Paske w konnen m te gentan gen soupson an. Epi lè m vin. Men pandan w gen soupson an, w ap mal viv, pa vre? Wi, m ap mal viv paske m ap tèt mwen, m ap di nan tèt mwen, mezanmi, Jezi, ou kwè w ta kite sa rive m? Ou kwè, mezanmi, m pa gen lapè. Epi m pa konn kisa k ka pase m tou. E se efektivman m ta pral mouri anndan an vre. Epi se konsa lè m fin fè tès lan, sou 8 jou ankò, m tounen m al pran rande, m al pran rezilta. Se lè m fin pran rezilta, epi doktè a chita vrèman, li wè m tèlman kriye. Rezilta sa ou wè l? O wi! Epi, Sewopozitif. Wi. Epi kounye a la, li wè m ap kriye, epi l ap ban m kouraj. Li di m, ou pa bezwen, ou pa bezwen kriye. Ou la w ap plede repete, si w mete m nan pwoblèm. Non, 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 sa pou n pa repete a, se sa k gen 4 lèt la. Ya, epi kounye a, li, ok, li konsole mwen, li di m, non, ou pa bezwen pè, Bondye fè li bonè, jan m di w la, apèn 1 an. Epi li di m, ou pa ko vrèman kòmsi, ou konprann. Ou p ap gen anyen, n ap gentan pran l bonè pou nou debagay li, detounen l, epi se konsa vrèman. Men kòman m konnen? Kounye a, men li di m, e moun, yo pa janm nonmen non mesye a. Li di m, men e moun ou, èske w gon moun nan lavi w? Pwofesyonèlman, ou konprann? M di, wi, m gon moun nan lavi m. Yo di, enben fòk nou ta wè moun sa, bagay sa yo. La kounye a la m vin kòmanse an presyon paske m pa konn kòman l pral reyaji si l konnen paske misye ap veye tou depi lè l wè m pale avèk doktè a l sispèk. M vin kòmanse pè kounye a pou bon. Kounye a. Men ok, sonje kote w ye, èske lè w fèk kòmanse al nan relasyon a misye, misye pa t janm konn met pwoteksyon? Monchè, misye mechan. Misye mechan paske m toujou di li pou li bagay. M gen enpresyon li gen lè konn ba yo depi alavan, l tou prepare yo. Ya. Misye te mechan. Paske si yon moun ap fè travay sa depi 20 konbyen tan, li te mechan. Paske daprè sa m aprann, yo di depi lè l nan jèn gason, li te ka nan 22 oubyen 23 zan. Li te gentan gen bagay li nan men l. Oh, oh, ou ka imajine w. So, yo di m se pou mwen, moun mwen annafè ansanm avèk li a, se pou mwen vini avè l. Vini avè l. Men yo pa janm nonmen non moun. Epi se konsa kounye a m ap fè tèt mwen travay kòman m pral sou li paske misye vrèman vin agresif tou paske li sispèk m ka okouran de kèk bagay. Mwen menm m ap itilize tout sajès mwen pou m wè kòman m ka al sou li. Epi se konsa vrèman, lè m vini, lè m vini, li tèlman t ap tann mwen lè m sot, lè m sot pran rezilta a. Paske kounye a li vin ap veye m, m pa ka deplase. Epi parèt m ap parèt. M jwenn li kanpe deja nan pakin nan, e a rimòt pou n te ouvè baryè a. Epi, kote w te ye? Kote w bay? M di non, e m te gen kèk bagay m te bezwen, m te bezwen al pran yon bagay lakay la. Epi apre sa, ou sonje m te di w, e doktè a, lè doktè a te di m, li wè m fatige anpil la, bagay sa yo, li te fè yon tès pou mwen. Genlè tès la pa nòmal non. Ki tès sa a, ki bagay? M di genlè tès tèl bagay. M fè kòmsi kounye a m pa konn anyen ditou, ditou, ditou. Paske m pa janm di l li menm, men sa m te tande, sa moun yo m te chita. Epi se konsa. Men se si ke moun yo di l sa. Se si ke moun yo di gen lè w Non, yo gen dwa di l, men mwen menm m pa janm kòmsi avè l li menm pou m ta rakonte l sa. E li menm tou, li konnen sa, li pa di w sa, just pou evite tout diskisyon. Non, e pa pou sa. Bagay yo konn sa y ap fè trè byen. Epi se konsa, m di l, tande non, doktè a di mwen, moun m ap viv avè l la pou mwen mennen l ba li wi. Pou m vin avè l. Li di, e vre? Enben, oke, la toujou m wè e Bondye toujou. Li di m, enben, oke, pa gen pwoblèm. Ki lè li vle pou m? M di, m pa konnen. M ap rele l pou m di l, lè w disponib lan, epi m ap di l n ap vini tèl lè. Li di, enben, oke. Li akonpanye m vre nan demen, nou ale. Epi n ale kote espesyalis ki responsab sa a menm. Lè nou rive, epi m di sekretè a, m di doktè a menm la. Li wè se, li di, yè ou te nan apwentman, ou pa gen apwentman non. Li di non, se ansanm avèk Yolette mwen vini. Epi lè doktè a rele m, li di m kote moun nan. Sa vle di ou wè jan yo fè bagay la trè pwofesyonèl. Li di m kote moun ou vin avè l la, epi lè l gade l wè e pè a m mennen ba li. Li di, ok, se ou menm monpè. Li di, ok. E, li di, wi, e nou te fè yon tès pou li, nou te wè l fatige, bagay sa yo, egal la, men kòman rezilta a ye. Nou te oblije mande l, moun ki avèk li an pou l mennen l vini, bagay sa yo, epi lè a, pè a di l, ok, èske, kisa k pase ankò, èske li ok, bagay sa yo. Doktè a di, wi, li ok, li pa vrèman a risk. Men, ou konnen, gon lè ka pral rive, petèt la pral bezwen. Bon, enfekte rete enfekte. La pral bezwen medikaman, bagay sa yo, epi li pran tout responsabilite, pa gen a sòti de la. Li pran tout responsabilite l devan doktè a, li siyen tout bagay sou kont li, medikaman, everything. La, kounye a, konba m pral kòmanse. Li fin pran tout responsabilite pou li menm, li panse tout bagay fini, epi n ap kontinye vi nou, epi lòt, lè sa m pa t ko janm ap mete presizyon sou jèn fi, paske sa k fè sa m pa t ko vrèman gen, Bagay, m toujou wè timoun koral yo ap antre sòti, ap vini, yo tout anndan chanm, yo tout kote. Legliz lan kraze. Oh, legliz la fini. Fini, ni ti gason, ni ti fi. Ti gason, m pa ka konnen pou ti gason piti. Men m konn kèk gwo gason, yo te pwente dwèt sou yo. Kèk gwo gason nan politik. Wi, ke m te konnen, m pa t janm konnen si se te sa k t ap regle. Se lè bagay la vin ap fè eko, m ap konnen. Ou pa t konnen si tèl moun te, m di bon, nou pa, nou kite m fin. Ban m poze w yon kesyon endiskrèt. Èske gen kèlke gason nan politik la ou wè k mouri deja? Oh, non, sa, mezanmi. Non, se just mwen te mande w sa. Sa pyeje w ap pyeje m, Rigolo. Se vre ke nèg yo se de teritwa pèdi, men kounye a. M pa konnen. Paske m pa pou di, m pa t anndan moun yo vrèman. M te anndan lakay pè a tou senpleman. Kounye a sa vin rann ke se la a kounye a la m vin fè plis tan anndan lakay pè a, paske kounye a m konnen m pa ka sòti. Wè, ou vin tankou s on moun. M vilnerab kounye a la. Yeah. Depi w sòti ou pral pale. Wè, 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 wè. Kounye a la, Tout jèn timoun sa yo m te konn wè k ap antre sòti an, kounye a m oblije kòmanse ap mete yo chita, paske la m konnen nan kisa m ye. An ou pale avè yo? Of course! Men èske se pa t, e pa t yon mistake li te ye, pale avè moun sa yo? Bon. Paske pa bliye, ti demwazèl oubyen ti jènjan k ap antre yo, si pè a gen mwayen, se sur ke li pral ede yo. E pa pou di gwo mwayen pase sa ki te genyen. Wi, men de toutes les façons. Ti peye lekòl, ti bagay, men sa pa ba w dwa Si w di w ap ede yon jèn fi oubyen yon jèn gason pou w oblije w konnen, ou konnen ki travay w ap fè, se detwi w ap detwi lavi yo, sa m pa felisite l. Pou mwen menm li pa fè sans. Paske de toutes les façons, li pral pa kontan avè w lè. Of course. Se sa k menm ki vin pase ki fè. Paske ou menm ou vin parèt tankou s on sovè pou moun k ap vini yo. Exactement. Men yo pa t konprann sa non, Rigolo. Ou vin tounen yon giyon nan pwòp teritwa pè a. Yes. Se la pwoblèm nan vin rèd la wi. Men, ban m di w. Se yo menm tou ki koz, ki t ap koz lanmò m. Mwen menm m panse se yon byen m ap fè, m wè m viktim, m ap anpeche yo menm pou yo viktim. Men ou pa konn konbyen ki te gentan viktim non. Egzakteman, paske m pa t konnen, eseye konprann mwen byen. Mwen pa t konnen vrèman. M wè se yon ekip jèn timoun ki nan koral li, k ap chante, k ap bagay, m pa konnen ki sa k pase. Mwen menm m jis konnen tèt pa m, avèk jan m di w lan, lè m fin konnen, Lè m kòmanse ap kanpe anfas li epi moun kòmanse ap di m lòt bagay. Men mwen menm m ap eseye kounye a pou sa. Men kijan w viv, Violette? Kijan, kòman w fonksyone? Paske de toutes les façons, se yon bagay menm bri l moun tande. Èske m mèt ba w istwa? Wi. Sonje kote w te ye. Gon w zanmi o Kap Ayisyen ki gen madanm ni, epi misye sispèk gon lòt nèg ki nan baz pa l menm ki avèk madanm ni. Epi misye pa vle kite madanm nan, epi misye di li pral fè yon istwa pou l fè nèg la kite madanm ni. Men misye pa mechan non. Si misye te mechan, li konn nèg la, nèg la e zanmi li, te gen dwa fè l yon mechanste. Epi nèg yo òganize yon bèl fèt nan Labadi, bagay m ap pale w la, bagay 96, 98 wi. Epi bagay sa yo, epi misye ki òganize fèt la, tout zanmi yo, misye pa janm antre nan lanmè a, misye chita nan sab la, avèk yon sèvyèt sou tèt li, avèk chòt de ben. Epi tout moun vire tounen, mande, yo, sa w genyen menm? Misye di, a m anfòm, bagay, m anfòm. 2 a 3 zèdtan, tout nèg ap benyen. Alafen nèg yo di non monchè ou gon pwoblèm pale avè nou. Epi misye pete kriye. Madanm ni la tou wi. Epi misye di a mesye nou konnen men m fon tès. Epi Tèl bagay tèl jan. Bagay la rive m.